Men Samantha kote sòti menm? Mwen gen tèt ou. Lè vini ankò, nèg la prete m telefòn nan, m pa janm wè li. Depi maten an, m pa wè l. M pa wè l pa fè. Lè li wè m, li pran telefòn nan. Men m fini. Bagay sa gen lè, e 10 bokit yo met nan yo. Bagay la gran, e pa dat m ap bwè la. Non, la. Nan m anfòm wi. Sa m pral fè la menm? Depi maten m bay nèg la, m bay telefòn nan. Kote m wè m bay telefòn nan? Sa m pral fè la? Bon m ale non. Mesye! E pa blofe misye ap blofe Samantha la. Misye ap di gen machin, li gen sesi, li gen sela. Ah non. Fò m chache mwayen pou m wè Samantha m di Samantha sa monchè. Alo Nadjou. Wi, m ta pral lakay ou a wi, men ou konnen jodi a fè m 3 jou m poko rantre lakay la, sa vle di nou te vle rankontre menm kote nou konn rankontre deja a. Enhen, pou m te ka tou ba w istwa m te kòmanse ba ou a. An nan lari a ou ye? Ebyen pa gen pwoblèm non, ebyen m ap tann ou menm kote a, ou mèt vin jwenn mwen la epitou n ap ka pale dakò? Ebyen oke Nadine, pa gen pwoblèm m ap tann ou. Dakò. Kèt, m pa konn sa Ernest fè la. Misye, avyon gon sèl pwoblèm. Pwoblèm avyon genyen, li pran telefòn mwen depi avan, li pa janm banm telefòn mwen. M pa konn sa k pase misye, misye pran m pou makak. Bon, jodi a la fòse m bay misye banm telefòn mwen. Depi nenpòt kote m jwenn a misye, m ap met men sou misye. Misye blaze m menn. Kèt menn. Depi maten m ap chache fay ou pou misye banm telefòn, pou m ba misye telefòn nan, m poko janm ka wè misye non. E jodi a fò mwen misye m bay telefòn nan, ou konprann? Ay, depi maten m ap chèche l, m poko janm ka wè l. Fò m jwenn li jodi a kanmenm m bay telefòn li. Kòman ou ye? Mwen anfòm madanm, kòman ou ye? Ou byen? Mwen anfòm. Ok, ou konnen e m te lakay matant mwen, ou konnen m te kòmanse esplike w istwa a. Sa vle di jodi a m deside m pou m rantre lakay la. M pa konnen si m ap rantre menm non, men ou konnen. Sa vle di m vle di w ke dyaspora m rankontre a, konnen epi tou l achte yon bèl kay ban mwen. Ou konnen lòt mo yo ay lakay la, li pa Ayiti la, non dyaspora ki achte yon bèl kay ban mwen epi tou. M pral jwenn li nan bèl kay la, ou konprann? M pral jwenn li nan kay la. Apre sa, se sa m te bezwen m te esplike w. Kounye a menm, m te di m ta pral lakay ou. Kounye a m vin oblije pral lakay ou, paske se kounye a m pral rantre lakay. Monchè, pa salye m, pa salye m. Kòm koze te gentan kanpe. Monchè, bon dat m ap chèche w menn. Dat m chèche w pou w ban m telefòn mwen, m pa janm wè w menn. Sa k pase menn? Menm mwen menm tout depi maten m ap chèche w m pa janm wè w menn. An kanpe la, la gen, an sa la. Monchè, ou pa ka fè bagay yo konsa papa. Non, sa k pase? Ou konnen depi maten m ap chèche w tou mwen m pa wè w menn. Konprann? Ah monchè, sa fè lontan m mache, m tèlman mache menn, m ap mache menn. Epi kounya la mwen pou ban m telefòn mwen m pa janm wè w. Bagay la pa fèt konsa menn. Ok ou pa gen telefòn se vre m prete w telefòn nan, men ou dwe ban m telefòn mwen. Ou dwe ban m telefòn mwen. Non, ou wè m pap ba w manti, zanmi an gate baz. Wi madanm, jan w wè m di w la e konsa. Pase ou konnen, m di m pa ka pa di w sa, ou deja konnen e de bon zanmi nou ye, fò w ta ban m yon konsèy. Wi vrèman ou t ap esplike m bagay la nan telefòn e m di jodi a fò sa nou rankontre pou w ka pi byen esplike m paske m pa t konprann. Èske w byen kesyone misye ou byen pale avè l pou wè se pa se dlo l ap blo w? Bon, pou blo a li, m poko ka fin di w se blo l ap blo m paske li di m ke se dyaspora l ye e l achte kay la, kay la vrèman bèl, kay la vrèman bèl. Dayè m kwè gen anpil kesyon m pral poze tou wi, ou konnen. Gen anpil kesyon m pral poze men de tout fason m rete kwè e dyaspora l ye. Wi vrèman, men jenn gason deyò a kounya, yo pa wè ka zanmi, yo pa gon ka zanmi yo, epi zanmi an ka kite kle a nan men yo, pou yo wè w yo renmen w, jis pou yo pase w nan riz, pou yo fin pran sa yo bezwen nan ou a pou yo ale, epi yo pran kay la, epi yo montre w machin, di se pou li, poutan yo pa pou li vre, paske mwen se zanmi m ye, fò m ka ba w konsèy si w mande m, paske si w bon, m ap bon tou, ou ka zanmi m ou gen, mwen m pa gen, m ka pran telefòn nan m rele Samantha, a men tèl pwoblèm m gen, èske w p ap ka ede m, si w gen w ap ede m, men si w pa gen èske m ka rele w? Non, ou p ap ka rele m vrèman vre, paske vrèman vre, paske ou konnen, si m pa gen, se yon zanmi ki ta pou ede w, men si m gen, w ap nan byen tou, se sa k fè m di ban m mande w konsèy, ou konprann, se sa k fè m di ban m mande w konsèy, sa vle di ke nou la, epi tou m pral woule l byen pou m wè èske se yon fo dyaspora l ye oubyen se yon bon dyaspora l ye, paske m wè kay la vrèman bèl, ou konprann, m wè kay la vrèman bèl, epi tou m pral, m konn sa m ap fè ansanm avè l, ou konprann, m ap pale ansanm avè l, m pral fè l montre m tout bagay li, tout pyès li nèt, epi tou pou m ka konfime byen, epi tou mwen, wi, vrèman. Nou pa nan vin pale menm, ou konprann? Ay di telefòn nan tou la, m ap tou ba l telefòn nan. Se pa m li ye, ou wè m pa ba w manti. Se pa konsa moun prete moun bagay. Ou wè m pèdi anpil kontak. Moun ap rele m yo pa ka jwenn mwen. Ou pran telefòn ou, w ap mache ansanm avè l, ou pa janm ban mwen l. Ou tou ou p ap jwenn li ankò non. Non men, bon e patnè m nou ye. Non ou pa fè bagay, ou pa gen rezon, ou pa gen rezon. Zanmi an pa ka gate men, imajine w bon, depi maten la m ap chache w m ba w telefòn nan. Kounye a m jwenn ou m ba w l monchè. Antouka, pa gen pwoblèm, ou p ap jwenn li ankò. Non. Ou p ap jwenn li ankò. Nou ye zanmi, nou ye zanmi an pa ka gate l ankò. Non, ou pa zanmi m non. Sa k fè sa? Bon, ou pran telefòn ou pa janm ban mwen l, ou pa zanmi m. E lè fini tou ou konnen e m te fè w yon pwomès deja, e pa vre? Tout bagay sa yo, tout bagay sa yo deja ap vini. Lè fini ankò, paske ou te di m ou bezwen yon laptop, e pa vre? Wi. La a m te a pale a tonton m nan ki lòt bò a pou l voye mwen la. Nan semèn la, l ap vini, ou konprann? Non, ou konnen zanmi m ou ye monchè. Patnè m ou ye, nou pa ka pa zanmi monchè. Ah, monchè, pa fè sa. Se, monchè, m tèlman bezwen laptop la, m p ap ba w manti. Depi avan yè m ap pran imilyasyon pou laptop la. Ou wè si l vini, nan semèn nan, ou wè m p ap ba w manti, ou wè nenpòt sa w bezwen, ou mèt tcheke m, m p ap ba w manti. E patnè m ou ye monchè, patnè m, respè. Ya, ya men, bon, ou konnen deja, m ap jere w. Ya. Ou konprann? Paske bagay w ap vin nan jou la, ou konprann sa m di w la? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Fò w big up mwen menn. Ya monchè, m ap. Ou gen telefòn non? Bon, ou konnen m pa gen, bon, e pa w la, m konn prete menn, bon, ou konnen m pa gen. Ebyen pa gen pwoblèm, nenpòt lè w bezwen w ap ka jwenn li menn, pa gen pwoblèm. Ankò. Se kontak nèg sa? Ah, ou konnen jan m di w la, e konsa l ye. Ah, men konsa n ap fè l, pa gen pwoblèm. E Jimmy, m ba l ou menm. Oh, patnè m, m ap vini. Patnè sa w ap pale avè la, ou rekonèt misye menm? Wi, m rekonèt misye, misye patnè m wi baz. Misye wi? Patnè m wi. Shit. Se misye ki renmen ansanm avè madan Trezi a wi menm. Oh, sa w di m la? Ah, se bagay ou pa t janm kwè. Se misye. Non, jiska prezan m pa kwè toujou non. Pa kwè toujou? Misye. Wi men monchè, se misye. Misye big patnè m wi. Se vre? Ah, misye. Kòman misye rele? Non, misye nan kòken ansanm avè m monchè. Kòman l rele? Misye nan kòken ansanm avè m. Misye se avyon misye rele wi. Avyon? Avyon wi. Se misye k ap twonpe madan Terezi a menm. Ey, sa w di m la, misye nan kòken. Wè misye big patnè m, misye nan manti avè m baz. Se vre menm? Se vre. Big patnè m misye. Ebyen, Li mèt nan ap poze misye kèk ti kesyon nan palan an palan epi w ap konn misye ap montre w aksyon. Depi w di m sa m pral tcheke misye vre, avè m pral dyaloge ansanm ak misye. Aye tout sa m ap di l, m ap poze gwo kesyon pou m wè èske misye se yon. Y ap deja demontre w di se manti y ap bay. Pou m wè si misye se yon mantè l ye vre. Ya pa gen pwoblèm menm. Yo, e piga w di misye sa non menm. Ya. Non, ou konnen, m gen sekrè monchè, pa fè sa monchè. M gen sekrè monchè, pa gen pwoblèm. Ya m lage m. Yep, e sa. Ye, sa misye ta di w la menm? Se yon vye blag misye ta ban m menm. Yon vye blag. Sa vle di ki pa enpòtan menm, pa gen gou menm. A di vye blag lontan, m konnen misye. Bon, ou konnen. Toujou, nan sa toujou gen yon pakèt vye blag yo toujou ap bay moun. Pa gran choz, pa gran choz. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Ah, m pa ka pa di Ti Rezi sa menm. Wè, m ta pral tcheke Samantha pou m di l sa. Fò m fè Ti Rezi kase dan misye.